an espagnol, ont attaqué la résidence privée du président de la République et ainsi blessé mortellement le chef de l'État. Blessée par balle, la première dame prend les soins que nécessite son cas. Cependant, cet acte odieux, inhumain et barbare, le Premier ministre haït. Le docteur Claude Joseph et le CSPN appellent la population au calme. La situation sécuritaire du pays est sous le contrôle de la Police nationale d'Haïti et des Forces armées d'Haïti. Toutes les mesures sont prises afin de garantir la continuité de l'État et de protéger la nation. La démocratie de la République est vaincront. Doktè Claude Joseph, Premye Minis AI. Donk se konfime, Jovenel Moïse, premye eleman enfòmasyon yo, nou te pale de lanmò li. Efektivman, selon tout enfòmasyon yo, kòmando loudman, loudman ame, yo pale de 50 nèg ak zam ki pale anglè, espanyòl, yo ta menm di se de Venezyelyen e Kolonbyen ki atake rezidans prive prezidan repiblik la nan Pelerin 5, nan pandan maten an la a, ebyen Jovenel Moïse li Jovenel Moïse li pran anpil katouch, li mouri selon tout premyè enfòmasyon yo, se sa yo ye. E Claude Joseph, premye minis pou ti bout tan an, nou wè l sot konfime enfòmasyon an, premyè dam nan li menm l ap resevwa swen ka li merite. Donk nou te aprann genyen echanj de tir k t ap fèt ant otaj yo, alò avèk mèsenè yo nan zòn plas Sen Pyè, tou pre lotèl Kinam, selon tout sekirite Palè Nasyonal, notamman Dimitri Herard k t ap eseye goumen avèk mèsenè ki komèt fo fè sa la nan rezidans prive prezidan repiblik la, ebyen li pran bal, yo tire l nan chanm li. Premye enfòmasyon yo dabò nan rantre kay prezidan yo friz polisye CIMO ki devan rantre kay prezidan an e yo gen yo rive penetre lakou a, friz tout moun. Yo rive nan chanm prezidan repiblik la, yo fizye li. Jovenel Moïse mouri, peyi a leve pa avèk Jovenel Moïse kòm prezidan de la Repiblik. E nou aprann tou gon CSPN k ap òganize aktyèlman e Claude Joseph li menm li konfime lanmò Jovenel Moïse, li blese mòtèlman, li konfime lanmò a, li di peyi a sou kontwòl lame Dayiti avèk lapolis Dayiti e li kwè demokrasi peyi a ap triyonfe. Donk se sa enfòmasyon li ye. Blaise Peterson, pou laj nou, nou pa konnen lòt prezidan yo asasinen sou pouvwa si w vle l, men nou pa t viv li, men nou tande pale de Vilbrun Guillaume Sam ki yon orijè nan Nò menm jan avèk Jovenel Moïse. Ebyen Jovenel Moïse se dezyèm prezidan ki soti nan rejyon Nò a ki li menm blese mòtèlman. Blese mòtèlman, ebyen Jovenel Moïse mouri yè swa, nèg ak zam rantre lakay li, yo fizye Jovenel Moïse. Kounye a, ban m mande w sa Ismaël, se vre w sot di sa talè, akote de prezidan ki blese mòtèlman epi premyè dam nan, èske nan moun yo fizye yo pa gen nan yo ki mouri, swa ajan polisye yo oubyen lòt moun ki te nan lakou a nan espas prezidan an? Alò, premye eleman enfòmasyon m te genyen, 2 polisye ke n pale avèk yo, yo di m pa gen polisye ki, pa gen polisye ki blese, pa gen polisye ki blese, Piske yo friz moun yo, yo friz moun yo, yo friz polisye yo, yo friz polisye yo, donk pa gen polisye ki blese selon tout premyè enfòmasyon ke m genyen yo, men Jovenel Moïse li blese mòtèlman selon kominike sa premye minis pou yon ti bout tan an, ki jodi a ki petèt ki gen rèn peyi a nan men li, e Jovenel Moïse mouri e 2 nèg ame, loudman ame, Yo e atak la fèt ozanviwon inè di maten e yo di gen anpil nan moun yo ki t ap pale espanyòl, anglè. Yo ta menm gen tan di se 2 kolonbyen e venezyelyen ki komèt fòfè sa nan repiblik la nan plen venteyinyèm syèk ann Ayiti. Enben, Jovenel Moïse, nou kapab di s on nèg prezidan de la repiblik ki te manyen anpil gwo dosye nan repiblik la, ki te touche de gwo enterè anndan peyi a, enben jodi a peyi a leve avèk yon Jovenel ki mouri, ki pa prezidan peyi Dayiti ankò, se sa enfòmasyon an li menm li ye Blaise. Jan m di w la, n ap gade sitiyasyon an jan li ye a, si n ta fè yon kout pye devan rezidans prive Jovenel Moïse nan Pelerin 5, pou n kapab rete enfòme oditè Radyo Mega yo, piske n konnen se fòs nou, se kapasite nou an matyè denfòmasyon, pa gen moun ki kapab devanse nou, enben Radyo Mega se sa l ye a, m panse popilasyon an ap toujou rete konekte avèk Radyo Mega, y ap toujou kontinye fè Radyo Mega tout konfyans, piske nan katrè edmi, se Se nou menm ki te premye enfòme oditè Radyo Mega yo, notamman nan Twonpèt Matinal. Ebyen, premye minis pou ti bout tan, Claude Joseph, fèk konfime la, Jovenel Moïse blese mòtèlman e premyè dam nan ap pran swen nan yon lopital nan kapital la e gen dilijans k ap fèt la pou gon anbilans pou transpòte premyè dam nan aletranje. Donk vwala sitiyasyon peyi a, se sa nouvèl la li menm li ye Blaise Peterson. Kounye a banm mande w, an e pou kò sanvi prezidan ki blese mòtèlman, li nan rezidans li toujou ou poko konnen si yo gentan leve l ou pa? Èske kadav la leve, se sa w mande m? Wi, èske kò a gentan leve oubyen li toujou nan rezidans lan, prezidan an? Alò, sa n pa genyen l, èske kadav la leve, men e sa k fè mwen di w n ap pral fè yon kout pye. N ap tann li, li fè jou pou gen kontwòl sitiyasyon, piske ou pa konnen. N ap tann li fè jou pou n konnen èske kadav la toujou nan Pelerin 5 nan. Se la nou konnen prezidan repiblik la, depi lè li fin prezidan, se la li te rete nan nivo Pelerin 5 la, nan nivo Pelerin 5 lan. Se la Jovenel Moïse li menm te rete. E donk nou pral verifye, nou pral nou pral fon kout pye nan rezidans lan. Avan w ale, avan w ale Ismaël banm kite w ale, talè w te pale ke Dimitri Herard ki li menm avèk k ap gade la kòman te kapab kontrekare gwoup oubyen kòmando sa pèmèt ke n ta di sa, sa ki genyen èske yo fini pa kontrekare oubyen mesye yo pran lafwit pou yo, yo pa fini yo pa yo pa rive kontrekare yo? Radio Mega. Sètènman, se la, se sa premye enfòmasyon yo t ap eseye, yo t ap mande konkou popilasyon an, t ap eseye goumen avèk mèsenè yo nan nivo plas Senpyè, nan nivo plas Senpyè, zòn lotèl Kinam, se sa premye eleman enfòmasyon yo te ye. Donk, èske, kòman sitiyasyon nan Petyonvil, onètman, kote m ye la, m pa ka, m pa ka di kòman sitiyasyon an li menm li ye. Mwen pa nan lari nan moman sa a. Men kanmenm, bon, si si yo la, se pa de, se pa de, si yo pa de Ayisyen, se ta vre tout bon vre se de etranje ke yo ye, sa vle di kanmenm gon moun ki akonpanye yo pou fè, pou komèt fòfè ke yo komèt lan. Kanmenm tou, genyen de moun ki, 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 ki petèt gen nan yo ka gaye nan peyi a. Men fò nou di lanmò Jovenel Moïse la vini nan moman kote OEA te pwodui yon rapò, apre delegasyon Òganizasyon Eta Ameriken te soti anndan peyi a, te pwodui yon rapò pou mande pou gen yon nouvo gouvèneman de consensus ke Jovenel Moïse te gentan nome yon premye minis, ki se Ariel Henry, chanjman nan tèt Konsèy Elektoral Pwovizwa a, epi eta sitiyasyon sekirite peyi a. Donk vwala kisa Jovenel Moïse t ap travay sou li, nou te wè l gentan nome premye minis la, e disi demen ta dwe gen enstalasyon nouvo kabinè ministeryèl la. Donk yè swa vè inè di maten, maten an vè inè di maten, selon kominike sa a, premye minis AI a Claude Joseph, ebyen kòmando ame, se ke nan yo t ap pale espanyòl, yo atak, yo blese mòtèlman chèf leta peyi a Jovenel Moïse Blaise Peterson. Ismaël Valistin, m konnen w pral antre, ou di ou pral fè yon deplase pou w kapab rive nan nivo Pèleren 5. Wi, ban m kite w ale. Ban m kite w ale Ismaël, epi lè n ap kenbe kontak pou n kapab enfòme oditè Radyo Mega. Deja m konnen yon deplasman ou pral fèt la, fè l avèk anpil pridans, epi n ap rete an kontak ansanm avèk ou pandan tout jounal la. Vwala, mezanmi se sa nouvèl la Jean Wilner Sévère e finalman pa genyen dout ankò ladan l. N ap vanse zanmi, n ap vanse frè.